Yo pa konn sa fèt la. Imajine w moun yo mouri, yo di ke majorite moun ki mouri yo, se moun yo touye avèk arme blanche. Sa vle di se moun yo rache avèk manchèt, se moun yo koupe tèt, yo koupe manm nan kò yo. E avèk ki lide? Lide yo di ke genyen yon chèf ki pèdi yon pitit li e ougan di l konsa ke pitit lan se yon lougawou ki manje pitit lan. E kisa l fè? Kòm yo tou fè yon kategorizasyon, yo di tout moun ki granmoun, tout moun ki yon ti jan lèd, ou genyen trè avèk lougawou, yo annik rasanble moun, epi yo rache moun, yo touye moun, yo fè san moun koule. Se yon sakrifis imen ke l ye. Kounye a, lè w al dan listwa, frè m ak sè m yo, poutèt kisa yo konn fè sakrifis imen? Lè w fè yon sakrifis vè yon dye, oubyen w fè yon pak avèk Satan par le sacrifice, se yon fason pou fè lespri dye oubyen dyab ou an kontak avè l la pou apeze l. Pou apeze l nan lide pou l pwoteje w plis, pou apeze l nan lide pou l ba w plis byen ke sa w posede a. E yo toujou di ke tout sakrifis se nan lespri pou apeze kolè yon dye, oubyen pou santi ke pouvwa dyab la oubyen dye a li vin pwoteje w. Yo fè sakrifis imen. Youn nan sakrifis ki te konn fèt lontan, yo toujou fè l avèk san, men yo pa t janm fè l avèk san moun. Yo fè li avèk san bèt. W ap pran sang de l'agneau. Ou sonje lòske pèp Izrayèl la li pral kite Ejip, yo te fè sakrifis san agno pou make pòt kay yo. Yo te fè l konsa. W ap wè ke sakrifis te konn fèt avèk de choz natirèl. Premye sakrifis Labib la ba ou se lòske Abèl li ofri Yave kèlke rejim bannann. Men frè m ak sè m yo, premye sakrifis imen ki make nan istwa Bib lan, ou jwenn li anndan Bib lan. Lòske Yave di Abraram pou l sakrifye Izaak ba li. Paske, dan lè tan zansyen, te toujou genyen tip de sakrifis sa yo pou apeze la colère de Dieu oubyen pou fè des alliances avèk Bondye. Men, sa ou wè ki vin rive, Yave di l, non, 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 se jwe m ap jwe. Pa touye Izaak, men yon ti mouton, touye l nan plas li. Men, frè m ak sè m yo, gen anpil moun ki devlope des liens avec le diable e ki pran plezi jiskaprezan nan fè sakrifis moun. E sa w wè k ap rive ann Ayiti yo, lè w tande moun nan kanpe, li pran 184 moun li sakrifye, se de pakt avèk Satan. Peyi a, jan w wè l ye la a, peyi a, li kouvri nèt par le diable. E w ap wè yon bagay ki pi dwòl, w ap wè moun nan fin fè sakrifis la, l ap jistifye l wi. L ap di, sa e pa anyen la, se de twa malfektè m touye. Non! Lè w vèse le sang humain nan lespri yon pakt, ou fè l paske w panse ke toutan w ap fè sakrifis sa yo, lavi w ap pwoteje. Paske ki sa k rive? Kite m ka pale plis toujou. Ban m esplike nou. Ki sa k rive? Ou wè lè w fè yon pakt avèk Satan, li pa janm kenbe pawòl li. Chak sa ou ba li, l ap mande w plis. Ou ka kòmanse fè yon pak avèk Satan, ou di, bon, chak ane m ap ba ou yon bèf. M ap sakrifye yon bèf ba ou. Ou fè l ane sa, ou fè l ane pwochèn, apre yon nonb dane, l ap di w se 10 pou ba li. Lè w fin ba li l, l ap mande w, sa pa sifi, se moun pou ba li. E w pa bezwen enkyete w, li p ap kanpe nan sa w wè a. L ap pran plis moun toujou, e w ap rive yon lè, l ap mande w pitit ou. E lè w fin pran pitit ou, l ap rive yon lè, se ou menm l ap pran. Depi kòmsi se pak, ou wè, m di sa la, e n a tande l si n vle, depi se, m pa konn kòm kounye la m wè nèg ki nan bagay tire tout lajounen, yo panse ke yo ka fè des alliances sataniques pou pwoteje lavi yo, pou yo pa pran bal, pou sesi, pou sela. En en, se yon trè movè chemen. Depi se tip dalyans sa yo ou fè, l ap fini pa elimine w. Paske dyab lan, Satan, li pa janm genyen yon mo vre avèk pèsonn. E w ap wè ke depi se san k ap vèse, l ap rive nan san moun. E san moun toujou rete pi gwo sakrifis Satan oubyen yon dye mande. Se menm bagay ki nan legliz la. Tout sa n ap fè a, se sou baz yon sakrifis nou fè l wi. Sakrifis kiyès? Yon bèt oubyen yon moun? Yon moun wi. Le sang de Jésus. Se san yon moun li ye. Men la diferans sè ke se menm Dye a, Yahvé, ki ban nou pwòp pitit li pou nou sakrifye, e l di n konsa ke p ap janm gen lòt sakrifis ankò, san sa l fè koule a, li kont pou ban nou lavi pou le tan e pou letènite. E sa k fè, pa egzanp, lè mès yo, ki sa n fè? Nou kòmsi aktyalize menm sakrifis sa a. E se sa k fè, frè m ak sè m yo, m ap di yon moun, ou wè jan peyi a ye la, yon sèl fason, dyabolikman, pou peyi a sòti nan zafè dyab sa, yon sèl fason pou ke peyi a li sòti anba bagay satanik sa, lapriyè ap jwe yon gwo wòl ladan l. Gwo wòl. Paske alyans ke anpil moun nan peyi a fè, yo fè l avèk le diable par le sang humain, ki fè ke moun ap mouri, moun y ap koupe tèt moun, y ap fè san moun koule san rezon, men yo panse ke sa pral pwoteje yo. Non, c'est le sang du Christ seul qui protège et qui sauve. Sa se yon bagay pou nou pa janm, pou nou pa janm bliye, frè m ak sè m yo. E se poutèt sa, lapriyè fondamantal. Lòske w tande yon evènman lapriyè ap fèt, yon moun annik di w non, nou pa bezwen lapriyè. Se yon bagay ki grav li ye. Paske aktyèlman, jan peyi Dayiti ye, se lapriyè pou ki di yon bagay pou li. Donk, se la Nowèl. N ap mande Bondye pou l ban nou sans lapriyè plis, pou li ede nou pou n pa rantre nan bann sakrifis moun nan peryòd sa, pou l ta pale kòm kado de Nwèl nan tèt bandi yo. Ban nou ti kado tou pou Nwèl la. Pa egzanp, tout nèg ki gwo chèf, m pa ka di bandi non, eskize m. Tout moun ki gwo chèf nan katye yo, nou te ka mande yon ti kado, omwen ban nou ti fen dane a, san pa ta gen tire, san pa ta gen rantre nan lòt katye ankò. Epi se tan pèdi, sakrifye moun p ap chanje anyen. Dayè, ou wè sakrifis lan, ou konn kilè li te kapab pwoteje yon moun, se si kòmsi se te nan sans byen. Depi w touye moun, ou pa nan sans byen ankò. Or, c'est le bien qui protège. Menm ou menm k ap manje kò ak san Jezikri a, pou lavi w pwoteje, fò w fè byen an menm tan. Se sa k pou ta fèt. Mezanmi, n ap kenbe la. Pa gen.